Bonjou oubyen bonswa, kòman nou ye mes amours? Se zanmi pa nou Odnaïka. Si ou fèk vini sou chanèl la, mwen di w byenvini ou lakay ou. Si w poko abòne, pa bliye abòne avèk chanèl la, nou pap regrèt. Envite fanmi w, zanmi w vini abòne avèk chanèl la. Ok guys, videyo jodi a, mwen vin di nou kèk defo avèk kalite ke m te genyen lè m te piti. Alò, e pa anpil, paske nou konnen pa tout bagay yo m ap sonje, men omwen m kapab sonje youn nan defo ak kalite ke m te genyen lè m te timoun. Ok, avan ale nan videyo a, avan ale pi lwen, pa bliye pataje, like, kite yon kòmantè pou di sa w te panse de ti videyo a. Epi, si w ta renmen m fè yon videyo pou ou, ou kapab kite yon kòmantè pou di m ki videyo w ta renmen m fè pou ou. Si l posib, m ap fè l. Si l pa posib tou, m gen dwa pa fè l, ok? W a kite yon kòmantè pou di m ki videyo w ta renmen pou m fè pou ou. Ok guys, jan ke m di a, si w poko abòne, pa bliye abòne, pataje, like, envite tout fanmi w, zanmi w vini abòne ak chanèl Princess Odnaïka. Ok guys, kòm nou deja konnen mwen fè natirèl, mwen pa mete fo cheve, sa vle di defwa m ka fè yon videyo, m konnen lè m lakay mwen, mwen trese cheve m avèk ti fil pou yo ka fen bèl lè m ap prale chou. Defwa m gen dwa fè yon ti videyo pou nou, a m santi sa e twòp tan pou m pral rale chou, mwen jis mare tèt mwen, paske gen anpil moun ki panse mare tèt se granmoun sèlman k mare tèt, no. Mare tèt pa vle di se granmoun ki mare tèt pou sa, kenpòt moun ka mare tèt ou, sa pral depan de jan w mare tèt ou. Mwen renmen mete ti bone tou sa. Ok guys, ki se pa yon mal, konsa tou gen moun ki gen dwa pa renmen l, men mwen fè l, mwen wè l pa anyen. Alò m konnen se pa tout moun k ap pral veye sa, men m konnen gen moun k ap veye sa. Alò se pa pou anyen defwa, se jis tan mwen ki twòp pou m al penyen. E pa paske m pa pwòp tou non, m konnen non. Atansyon. M gen dwa wè tan ap twòp paske nou konnen e pa sa sèlman n ap fè, men yon moun ki met fo cheve, nan nèk yon moman la, cheve l toujou prepare li pou l fè videyo. Ok guys, se pa sa ke m vin pale, mwen te di nou defo ak kalite ke m te genyen. Defo ke m te genyen, sa se youn nan defo m ap bay lè m te piti. Mwen gen yon mòd, lè papa m al travay, manman m fè manje, vant mwen mèt te plen, m pa ka fin manje pa m nan, m sere rès la, tèlman defo a rèd pou mwen, mèt te gen dòmi nan zye m guys, fò m al pase dlo nan zye m pou m tann lè papa m vin pou l ka ban m nan manje pa l la. Sa se yon defo, paske manman m pito ret san manje pou l ba nou manje. E poutan, fò ta di mwen papa pa m nan gen yon lòt gou, fòk mwen tann li vini, m pito al lave je m. Tandiske m se rès. Men poutan, m vle tann lè l vini pou l ka ban m nan pa l la. Sa se yon defo mwen te gen lè m te piti. Apre sa, bon kalite m te genyen lè m te piti, si pa egzanp manman m ap pale yon moun la, li gade m a rega, sa vle di, li di m deplase. Mwen deplase. Sa se yon bon kalite paske timoun, ou fèt pou tande lè granmoun pale avè w. Ebyen, sa se te yon bon kalite. Si m ap fè yon bagay la, manman m di m non. Nou konnen defwa timoun pa janm pa dezòd, men defwa lè w kòmanse gen kèk ti lespri, gen kèk bagay w ap konprann. Depi w wè l ap pale avèk yon moun, li gade m a rega, sa vle di pou m deplase devan l nan. W ap wè m mache vre, mwen deplase. Premyè rega, m gen dwa pa deplase. Apre sa, dezyèm rega, m ap deplase kanmenm paske si m pa deplase, lè moun nan fin ale, l ap regle m anba baton. E sa k fè depi w wè m ap fè yon dezòd, li gade m a rega, mwen deplase. Sa te kòmsi kenbe nan tèt mwen tou, malgre m gran, si m ap fè yon bagay, li di m non, mwen toujou tande l. E tande l la tou bon pou mwen tou, paske li mennen m nan bon chemen. Men lè granmoun pale avè w, si w pa tande, li p ap bon pou ou. Ok, lè w panse se yon bon bagay w ap fè poutan li pa bon, ou sipoze toujou tande granmoun ou, kèlkeswa w te marye, manman, papa w pa janm granmoun pou ou, ou sipoze tande yo lè yo di w non. Ebyen se te pi bon kalite m te genyen ke lè manman m pale avè m mwen te tande, si m ap fè yon bagay li di m non, mwen tande, depi l kale je l sèlman, mwen sipoze deplase. M gen dwa ap jwe a timoun sa la tou, li di, pa jwe a tèl timoun non, m pa renmen jan l jwe avè w la, mwen tande l, mwen pa jwe. Ok guys, se te sa m te pote pou nou, n ap wè nan yon pwochen videyo. M renmen nou anpil. Bizou mes amours! Bye!.